Pou nou konbat kowonaviris la, nou bezwen pou nou chanje konpòteman nou. Nou bezwen pou nou chanje estil de vi nou, fason nou manje. Nou gen yon pakèt avantaj, sa a li vin yon pakèt avantaj pou nou, sitou nou menm k ap viv ann Ayiti. Moun k ap viv nan Miami yo tou, nou pral esplike w. Ann Ayiti, se vre bagay yo chè, men nou gen chans pou nou genyen fwi natirèl yo, fwi ki gen vitamin C ladan yo. E tou, kòm etandone kowonaviris la, li pè chalè, e menm viris ke yo te jwenn an 2002, se apati de jiyè, mwa de jiyè, li te rive trete, kwake medsen yo te toujou di se pa vrèman chalè a ki te trete l, men se rechèch ke yo te fè, ebyen, yo dekouvri ke kowonaviris la, nòmalman, li pa twò konfòtab avèk chalè. Se sa k fè, nan dènye videyo nou te fè, nou te di ou toujou bwè ti te jenjanm ou, ti te lay ou, bagay natirèl yo. Ou ka bwè ti te asosi w tou, lè maten sitou, pou lafyèv ke l bay la. Men jodi a, apre rechèch ke nou fè, nou dekouvri ke vitamin D yo, alò vitamin D, ou ka jwenn nan fwi yo, ou ka jwenn yon pakèt kote, ebyen, yo trè bon pou kò a. Vitamin D a, ki sa l fè? Lè w pran, lè w konsome vitamin D anpil, li pwodui kalsyòm nan kò a ki pèmèt kò a kenbe. Vitamin D a, li bouste, li kenbe imin sistèm ou an eta. Li pwoteje w kont yon seri de disease, yon seri de viris, e kont yon seri de enfeksyon. Alò, ou wè enpòtans vitamin C a, vitamin D yo. Ou jwenn vitamin D a ankò, li bon pou flou. Kòm kowonaviris la, li, tout sentom, pifò sentom yon moun gen lè w gen flou, e ke li vin avè yo, asavwa ou touse, ou anrime, ou pa ka respire, ou gen gòj fè mal, ou gen lafyèv, ou menm gen tèt fè mal, ebyen, ou wè enpòtans vitamin D, ou wè vitamin D ka ede w konbat kowonaviris la. Nan kad prevansyon ke w ap fè, pandan w ap evite bay moun lanmen, pandan w ap evite mache pil sou pil, pandan w ap respekte konsiy leta yo, ebyen kenbe kò w sitou avèk vitamin D. Se ki kote w ka jwenn vitamin D sa yo? Vitamin D yo, ou jwenn yo anpil nan fwi de mè yo, espesyalman nan pwason. Men, se gen pwason byen espesifik ki pote plis vitamin D. Asavwa, gen sa yo rele touna a. Touna a li menm, li se yon mas richès an vitamin D. Nou gen sa yo rele salmon nan tou, somon. Ou ka konsome sa yo. Y ap ogmante vitamin D w nan kò w. Vitamin D tou, ou jwenn li nan zoranj. Si nou ka manje zoranj le plis ke posib, ebyen manje zoranj. Bay timoun yo zoranj, bay granmoun yo zoranj. Ou ka pran li tou, w ap jwenn vitamin D nan sereyal. W ap jwenn vitamin D nan yogout. Ou menm ki Ozetazini, ou menm ki nan peyi ki devlope yo, petèt gen kèk zòn, petèt gen de fwi ou ka pa ka jwenn, men w ap jwenn yogout, w ap jwenn vitamin D nan yogout. W ap jwenn anpil vitamin D, an mas vitamin D nan sa yo rele spinach la. Sa vle di ke nou gen yon pakèt kote nou ka jwenn vitamin D a. Ou pa bezwen gen kowonaviris la pou w kòmanse konsome vitamin D ou. Jan m di nou an, pran anpil zoranj, anpil spinach, pa ezite bay timoun yo sereyal, yogout. E pandan w ap fè sa a, pa bliye ke vitamin D yo, espesyalman D3 a, li bon pou zo. Moun ki fè anemi falsifòm yo, yo tou ap pwofite trete tèt yo. Paske li kenbe zo yo byen e l evite doulè yo tou nan zo yo. Li bon pou dan. Sa vle di ke vitamin D a, vitamin D yo, alò sous vitamin D yo, yo ka pèmèt ou fon, pandan w ap fè prevansyon pou kowona, ebyen w ap pwoteje yon pakèt lòt bagay nan kò w. W ap trete tèt ou. Men, gon byenfè ke lanati fè pou nou, ke m pral pale nou de li. Se sa k fè yo rele vitamin D yo the sunshine vitamin. Poukisa? Paske solèy la, li pote, se yon sous de vitamin D ke li ye. Selon rechèch ki fèt, yo jwenn ke yon moun ki fè ant 20 minit, ant 20 a 30 minit, de 20 a 30 minit, nan yon tanperati de 56 degre, ebyen, alò si l fè sa chak jou, li gen chans pou l konbat kowonaviris la. Paske, solèy la, alò, chalè a, li anpeche viris la pwopaje enfeksyon l lan. Sa vle di ke l tiye enfeksyon an. Nan yon tanperati de 56 degre, ou bezwen pou fè ant 20 a 30 minit. Ou pa bezwen fè yon pakèt tan, fè jounen nan solèy la koko boule kò w non. Ant 20 a 30 minit pa jou, nan yon tanperati de 56 degre. E si tanperati a li a 65 degre, ou bezwen pou fè ant 5 a 10 minit sèlman. Fè sa chak maten sitou. Ou leve, ou moute sou do kay ou a, ebyen bay kò w yon ben de solèy. Men, ou pa bezwen tankou pou fè 2 zè, 3 zè nan solèy la. Non. Gon bagay ki di eksè an tou nwi. Yo pa voye w fè 3 zèdtan a 4 èdtan nan solèy. Non. Ou pa oblije fè tout jounen anba solèy. Solèy la, se youn nan pi gwo gras ke lanati fè nou, ba nou nan Karayib la. E se sa k fè tou wè l pran tan pou l rive nan Karayib la. E w ap jwenn peyi Karayib yo, se kèlke ka yo genyen. Men m garanti nou, Ayiti, malgre l pran tan pou l te rive Ayiti, Ayiti gen pou l pase kite Karayib la, si se konsa n ap kontinye. Chak lè yo di nou rete lakay nou, nou konprann se pou Jovenel n ap ret lakay nou, e pou gouvèneman an. Wi, gouvèneman an manke responsab. Men, pa le fèt ke gouvèneman an manke responsab, nou konn sa deja, nou menm se pou nou pran responsabilite nou. Mwen swete nou konprann videyo sa. Mwen swete ke w aplike sa m di w yo e w ap jwenn rezilta. Pa ezite, mete anpil vitamin D nan kò w. Sitou le maten, pran ben solèy ou, manje zoranj, e nou gen yon lis e ki kantite miligram de vitamin D ou bezwen pa jou, n ap afiche l apre videyo a. W ap wè l. Oubyen tou, nou ka, n ap afiche l bò kote tèt nou. Pou timoun yo, ant 2 zan a 12 an, ebyen, yo bezwen 1200 miligram. E pou granmoun yo, ant 18 a 60 an, yo, a 50 an, yo bezwen 1000 miligram. E de 50 a X, yo bezwen 1200 miligram pa jou. Vwala. M swete ke nou te itil ou. Nou swete ke w ap mete tout konsèy yo an aplikasyon. Pa ezite pran fwi natirèl yo. Moun k ap konsome jenjanm, pran san nou pou jenjanm nan byen kwit, minimòm 15 minit. Paske jenjanm nan tou li gen lòt konplikasyon pa l li ka ba ou. Pa ezite pran tout sa ki ka pwoteje nou. Men vrè solisyon pwoteksyon nou, se pa pran lari a, se pa bay moun lanmen, se evite foul, se sa yo k ap sove nou. Se pa pale fas a fas ak moun, se evite ale legliz nan peristil, lekòl, kote ki gen 10, 15 moun reyini. M pa bezwen pale nou, pa okipe gouvènman k ap vin di nou pou n al kanpe nan liy pou n fè kat elektoral. Se pa le moman. Sa se iresponsab de Leta. Mèsi. Se te Hugues Reynald Lubin, votre serviteur.